Kòman pou mete yon foto sou ekran dakèy WhatsApp ou? Èske w te konnen ou kapab mete yon foto sou ekran dakèy WhatsApp ou? Èske w te konn sa? Si w pa t konn sa, mwen pral jire w. M ap mande w pou ede m pataje videyo a pou plis moun kapab wè li. E pa bliye kite yon grenn like. Kite grenn kòmantè pa w la esplike nou kòman travay la li rive sou ou. Si se pou premye fwa tou ou tonbe sou chanèl sa, sou videyo sa ou poko abòne, anba videyo w ap wè bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, li ka make nan lòt lang tou, peze l, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize mete l sou tout pou w kapab jwenn tout notifikasyon nou yo. Men kòman pou mete foto w sou ekran dakèy WhatsApp ou. Men moun ki pa konnen sa k ekran dakèy la, men li. La nou sou WhatsApp, lè w rive la, la se ekran dakèy WhatsApp ou a. Ou wè l tou de blanch, ou kapab mete yon foto sou li. Men kisa w ap fè. Ou pral telechaje aplikasyon sa. N ap fè bak. Men aplikasyon an, li rele Designer Tool Pro. W ap telechaje l, w ap antre sou li. Mwen menm m ap kite lyen an pou ou, ou menm pou w kapab telechaje aplikasyon an. W ap antre sou li. Lè w fin antre sou li konsa, anba, w ap wè yon kote ki make Mockup Overlay. Ou klike sou li. Kounye a w ap wè yon kote ki make Settings. Ou klike sou li. Epi w ap wè yon kote ki make Opacity. W ap ogmante opacity a. Epi w ap desann anba nèt kote w ap make Draw on Screen Permission. W ap klike sou li. W ap klike sou Confirm. Epi w ap klike sou aplikasyon an la ki anlè a. W ap klike la sou bò dwat la anlè. Epi w ap klike pa anba la. Ok. La ou bay aplikasyon an pèmisyon. Kounye a w ap fè yon ti bak. Ou fè yon ti bak ankò. Ou tounen la. Lè ou rive la, kisa w ap fè? W ap klike kote ou wè ki make Select App. Ok, kounye a la, ou pral chwazi aplikasyon WhatsApp la. Ou ka ekri WhatsApp la la nan ba de rechèch la pou w kapab jwenn li pi vit, oubyen ou gen dwa pase dwèt ou konsa, jis w al tonbe sou aplikasyon an. Men aplikasyon an la, men WhatsApp la, mwen gen 2 WhatsApp, m ap chwazi youn ladan yo, mwen chwazi sa, m kwoche l. Epi m ap fè bak. Ok, m ap fè yon ti bak ankò. Kisa m ap fè? Kounye a la mwen prale la. Kote ki ban m fòma ekran telefòn nan, m ap mete l nan fòma ekran. Kote wè gen ti plis lan la, m ap klike sou li. M ap teke la pou m ba l aksè sou fichye m yo. Epi kounye a la, li ale nan galri. Mwen ba l aksè a galri a, epi li mennen m nan galri, epi m ap chwazi yon foto. Mwen chwazi foto sa, ou wè foto a vin parèt. Kisa m ap fè? M ap kwoche bouton sa la. Nòmalman la, foto m gentan sou ekran dakèy WhatsApp mwen. Nou pral gade, n ap fè bak. N ap tounen sou WhatsApp, n ap klike sou WhatsApp. Kounye a la nou sou WhatsApp. Nòmalman la, ou wè foto a gentan sou ekran WhatsApp mwen. Menm si w wè l ap ale vini konsa, apre yon ti tan ankò, l ap rete nèt. Se konsa w ap kapab mete yon foto sou ekran WhatsApp ou. Ok. Ann sòti sou WhatsApp la, ann rantre ankò sou WhatsApp. W ap gad foto a la. Menm si w wè l ap fè ti sinyal ale vini, apre yon ti tan, apre yon 2, 3 minit, w ap wè foto a, li rete nèt sou WhatsApp ou. Mèsi a tout moun ki t ap swiv videyo a. Mwen espere ke nou konprann. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl videyo. Tchaw!